Ah wi, e non mwen se Ronald, donk anfèt se yon plezi ankò yon fwa pou mwen avèk ou. E jodi a nou vle pran kèlke minit pou nou fè yon ti pale avèk ou tou piti. E nou pwomèt ke nou p ap fè videyo sa a long vrèman. E sa nou vle pale avèk ou jodi a, e nou vle pale de fason ke ou kapab plizoumwen inspire yon moun, fason ke ou kapab plizoumwen ankouraje yon moun. Donk, youn nan bagay mwen te kwè ki enpòtan vrèman, lè pa egzanp yon moun nan yon pozisyon ki yon ti jan plizoumwen elve, ou toujou fè yon fason pou w kapab devni c'est ce qu'on appelle role model. Role model dans ce sens, yon sòt de egzanp kote moun kapab swiv ou. E youn nan lòt bagay ankò m panse ki enpòtan vrèman, toujou pa eseye misleading moun. Lè mwen di misleading dans ce sens, fè moun nan konnen ke bagay yo fasil. Pa gen anyen ki fasil. Paske mwen te kwè ke vrèman si reyèlman ou vle enspire moun, si reyèlman ou vle prezante kòm yon role model, e pèmèt mwen di sa avèk yon aksan plizoumwen frankofòn, donk ou oblije plizoumwen di moun nan kote ou soti. Paske lè w pa di moun nan kote ou soti, moun nan gen dwa petèt plizoumwen wè w nan yon nivo ki plizoumwen elve, daprè li menm, e pèsepsyon pa li, li ka panse a bon bagay yo te fasil. Men mwen te kwè ke, anfèt, sa p ap fè nou okenn mal, donk okazyonèlman pou nou pran yon ti tan, e pou nou fè moun nan konnen vrèman bagay yo pa janm fasil. Donk mwen menm pèsonèlman, jodi a m te pran ti minit sa pou m fè yon ti rale mennen de tèt pa m pèsonèlman. Bon, jodi a ou gen dwa wè mwen petèt chita dèyè yon biwo, ou ka panse, a bon, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Donk, anfèt, ou gen dwa gen diferan pèsepsyon, sa va depann de ki moun k ap gade a. Men sepandan, youn nan bagay pou nou di vrèman, pa gen anyen ki fasil nan vi a. Donk, kèlkeswa sa ke vrèman ou vle fè, donk ou oblije reyèlman detèmine, ou oblije gen disiplin, e ou oblije travay trè trè di pou li, paske pa gen anyen ki fasil. E il faut que nous ayons également c'est ce qu'on appelle la patience, paske mwen te kwè ke yon moun ki pa gen pasyans vrèman, anfèt, ou p ap reyalize absoliman anyen. E fò nou di tou, antre parantèz, fòk ou pa pè kritik. Paske, anfèt, mond lan ap kritike ou. Donk, kèlkeswa sa ke ou fè, moun ap toujou jwenn yon bagay pou di. Men sepandan, èske nou oblije plizoumwen konsantre nan sa moun ap di ak sa moun pa di? M pa kwè sa. M panse sa ki rete enpòtan, se kwè nan tèt ou, e gen detèminasyon, e gen disiplin, e rete kwè ke ou kapab fè tout bagay. E pa koute moun ki di ou pa kapab fè anyen. E mwen menm, m raple m lè m te antre isi, bon, byenke m te antre isi avèk yon laj ki plizoumwen jèn, men sepandan, e otomatikman ke m te antre Etazini, m pa t dèyè biwo. M raple m premye ti travay mwen se te nan high school ke mwen te ye an vrèman, kisa m t ap fè? M t ap ede moun yo fè pwòpte nan lekòl lan, sètadi netwaye bathroom, tou sa. Donk, men de la etan, men m te toujou gen yon rèv, m te toujou gen yon rèv, m te toujou di, ah bon, moi, j'aimerais bien être un directeur un jour, se te rèv mwen. Men sepandan, di ke w bezwen yon direktè oubyen w bezwen nan yon pozisyon ki plizoumwen, m pa konnen, prestigyez lan, avèk li menm fè reyalite, se de bagay diferan. Donk, sètadi vrèman, e malgre m t ap travay kòm moun ki t ap fè pwòpte nan bathroom, m redi l ankò, men m te toujou ale lekòl, mwen te toujou konsantre sou li menm e etid mwen, donk anfèt m pa t janm neglije. E menm lè ankò mwen te fin fini etid mwen, donk anfèt esansyèl m pa t jwenn yon travay ki te konsa konsa, paske sa pran di tan. Sètadi m te gen dwa kòmanse petèt m pa konnen nan yon nivo ki trè trè ba, m kapab di tankou yon clerk, e kòm nou di sa an anglè, epi de la etan, pozisyon nou vin pran pwomosyon avèk des expériences vécues, epi plizoumwen ou kapab rive nan yon pwopozisyon. Men m rete kwè ke li enpòtan vrèman pou pa fè yon moun konnen, a bon bagay la te fasil. Pa gen anyen ki fasil mezanmi. Kèlkeswa sa ke w bezwen fè dan lavi, donk fòk ou travay di pou li, fòk ou gen disiplin e fòk ou detèmine. E menm lè w fin genyen bagay la, fòk ou toujou kontinye ap travay di pou kapab plizoumwen kenbe pwotokòl la. Paske sinon w ap gen pwoblèm. Mezanmi, pa gen anyen ki fasil. E kòm mwen di ankò, si nou vle enspire, nou vle enspire yon moun, nou vle ankouraje yon moun, fòk nou di verite kote nou soti. Bon, anfèt, m kwè gen yon otè fransè, m pa fin raple m kiyès egzakteman, ki di ke le moi est haïssable. Si m pa twonpe m, m kwè se Pascal Blaise, yon otè fransè ki di le moi est haïssable. Bon, mwen menm pèsonèlman, m pa fin twò dakò avèk li menm, li menm filozòf sa ki di le moi est haïssable. Le moi est haïssable, si pa egzanp w ap pale de tèt ou tankou nan yon fason, d'une façon arrogante. Men si kounye a pa egzanp w ap pale de tèt ou pou fè yon moun wè kote w soti, ou kapab ankouraje yon lòt, si m la ou ka la tou. Donk pa kont, m pa kwè li menm, sitasyon filozòf Pascal Blaise sa li menm, li sanse antre an aplikasyon. Paske fòk ou di yon moun kote w soti. Donk mezanmi, lavi a mande pasyans. Se pa gen prese. E mwen menm, youn nan bagay ke m toujou di vrèman, e m toujou fè yon analoji avèk lechèl. Mwen di tout moun lavi an se tankou se yon echèl li ye, ou gen plizyè etap. Donk fòk ou pase etap 1, 2, 3 pou rive nan 10. Si kounye a w ap eseye grenpe pou moute nan 10, m garanti w ap degrengole desann, paske rezon pou lakèl vrèman pa gen fason fasil a soti. Donk kèlkeswa sa w bezwen fè, fòk ou travay pou li, fòk gen disiplin, e pa gen chemen kout pou soti. Donk pou nou menm moun k ap eseye kouri, ki bezwen rive vit, pa gen rive vit. Donk bagay yo se etap pa etap yo ye, ann eseye reyèlman antre sa nan sèvèl tèt nou. E mwen te kwè ke anfèt nou kapab plizoumwen pwogrese avèk li menm ideyoloji sa. Travay di, gen detèminasyon, gen disiplin, eseye rete lwen moun ki negatif, k ap di w pa ka fè dis, ou pa ka fè dat, e kwè nan tèt ou. Epi avèk sa vrèman, mwen te kwè ke depi ou plizoumwen yon ti jan reyalis, m kwè ke ou kapab plizoumwen konkretize rèv ou. Donk, se te Ronald, e se toujou yon plezi, e kòm mwen toujou di, pou m fè ti. ti pale avèk ou. Donk, anfèt, nou p ap fè videyo sa twò long. E m kwè m ap di w mèsi si w te gen chans fè yon koute. Donk, a la pwochèn e ke Bondye beni w. Mèsi, God bless.